Jodi a nou vin pale w de youn nan atis ayisyen ki plis viral sou rezo yo ki se Wens Jonathan Désir. Nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Mechans-T. E nou remake nan ti bout moman sa yo se yon sèl bagay k ap pale de disparasyon atis la. Samdi ki te 13 jiyè a, fanmi atis la te soti yon nòt pou fè konnen nenpòt moun ki gen kontwòl atis la pou kapab kontakte staff li an. Kote ke yo te kite yon nòt pou kominote ayisyen an. Nou ta renmen eksprime apresyasyon nou ak tout sipò piblik la pandan moman difisil sa a. Nou pèdi kontak avèk Jonathan epi nou pa kapab rive kontakte l. Sepandan, nou pa gen okenn evidans pou konfime alegasyon yo sou kote li ye aktyèlman. Sa a se yon sitiyasyon ki gen anpil sansiblite pou fanmi Jonathan. Nou remèsye piblik la epi n ap mande kontinye montre gras ak jantiyès pou fanmi li. Si gen yon moun ki gen enfòmasyon ki enpòtan, tankou yon sitiyasyon reyèl oswa kominikasyon serye avèk Jonathan, tanpri, kontakte nou dirèkteman nan mechanstestaff@gmail.com. Nou ap pataje nouvèl osito gen devlòpman. Mèsi pou konpreyansyon ak sipò ou. Nou espere pou retou an sekirite Jonathan. Ekip ak fanmi Mechans-T. Yon moun ki gen yon enfòmasyon reyèl, li kapab kontakte nan +1 602 725 64 44. Jonathan Wens Désir ki yo rekonèt sou non sèn li Mechans-T, te disparèt depi 4 jiyè 2024. Fanmi l te lanse yon apèl pou èd atravè rezo sosyal yo, pou mande asistans piblik la pou lokalize atis la. Nan yon moman ki gen gwo enkyetid, nou ta renmen eksprime gwo rekonesans nou ak sipò bay piblik la. Malerezman, nou te pèdi kontak ak Jonathan e nou pa t ka jwenn li. Poutèt nou pa gen okenn prèv ki konfime rimè yo konsènan kote li ye kounye a. Sa a se deklarasyon fanmi li. Fanmi li ap kontinye mande si yon moun gen yon enfòmasyon enpòtan konsènan sitiyasyon Jonathan an kounye a oswa li ta gen yon kominikasyon serye avèk li, nou mande pou kontakte nou dirèkteman nan mechanstestaff@gmail.com. Sitiyasyon sa a patikilyèman difisil pou fanmi Jonathan. Yo remèsye piblik la avèk tout kè yo pou sipò yo kontinye, epi yo mande konpreyansyon ak jantiyès pandan moman difisil sa a. Remak byen rimè ap sikile sou rezo sosyo yo ki fè konnen ke gad kòt yo te arete Mechans-T nan eta Florid pandan y ap eseye antre ilegal Ozetazini. Otorite Bahamas yo ap chèche 4 pasaje apre yon bato koule nan mitan lannwit jedi 11 jiyè 2024 la. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.